Sa vle di, Ou lage sa nan men nou. M p ap ka lage tout mesye, paske m gen lòt moun pou m jere tou, men. Ok, donk, m panse ke m ap etidye. Eskize m, m pa fè lekòl non. M pa kanpe sou lè, m pa ka jwe telefòn estidyan. Non, se pa osi fasil. M panse ke m ap kontinye etidye. Pa di m deranje w, eskize, se pa. Men non, atan. Wood, ki sa k fè m kontan nan nimewo telefòn ou? Ou detounen m, franchman. Si. Ey, Bibi, di m sa w regle non. Pitit pi gran sa la, m pa regle anyen non. Dat m pa wè w pou m kale ti pwa nou madanm. Poze m nan kay la, m pa soti menm. Ou menm di m bon ti pwa nou pou n kale, pitit. Pitit, nou gen lontan m pa kale pwa. E pitit, ban m zen non, di m non sa k genyen, pitit. Pitit, m gon nouvo ti mennaj la. Ti mennaj tounen. Tèt chaje. Sa yon ti diri san pay. Ou konn tande l pa gen pay ditou, mezanmi. Ou gentan gon lòt tou nèf la, wi. Oh, oh. Se yon bagay konsa, wi. Revoke epi ranplase imedyatman. Pitit, m pa renmen sa non, pitit, nan mòd w ap on ti moman w revoke, on ti moman w ranplase sa. M pa renmen. Se konsa bagay yo ye kounya, wi, se revoke epi ranplase imedyatman. Pitit, ou pa t nan tèt ou, pitit, pou jwenn yon moun pou ou rete pou fè vi w, pitit, pa annik retire, ranplase, m pa renmen konsa, m pa dakò. Sa m gen la, la, e vi m ap fè anlè. Paske yon ti diri san pay, pitit, Ou kwè sa? Oh, oh, hey. An palan de sa la, m gen randevou avè l, wi, pou l vini la. Si w ta anvi pale avè m, m pa konnen si paske gen dwa konnen w pa sot pale avè m. W a rele m, m gen nimewo telefòn ou. Ok, mèsi. A yon pwochèn fwa. Dakò. Mèsi, bonswa, se byen. Se yon plezi. Mèsi, mon frè. Ya, fè pridan. Dakò. L ap vin la kounya la wi. M ta renmen wè. Twòp wè ti diri san pay mwen sa. Vire dan m non, menm si sa fè lontan wi. Oh, men la Maude. Mon amour chéri de moi. Kòman w ye la? Kòman w ye? Sa chita wi. Anfòm. Ah, men vit mwen n ap ri, n ap bay bèl ti blag, sa k ap fèt? Ah non, m la. Depi maten m pa tande w. M la wi, m ap prezante w zanmi m Darline. Darline se mennaj mwen an. M t ap esplike w ti diri san pay mwen. Bon, kòm m wè l parèt la, e sèl moun se pran ki la, mwen m sèlman te di bonswa. Bon, ou konnen. M potko prezante w li, e sa k fè petèt ki. Men l te ka di bonswa, men sa. Ah, seri, ou pran m pran la. Mezanmi. M pa konnen. Kounye a w ka salye l, se zanmi. Mwen trè byen, gras a Dye, non. Ok, un agronome, c'est quoi? L'agronomie, étudie on voit le sol. Et dans le sol, on voit différents types de bagages. Sèl sa w di kwizin. Tèt chaje. Ou wè sa m di w la, bagay yo konsa wi, ou pa ka. Anfòm. Anfòm. Se kòman w ye? M rele N ap enjoy, n ap ri. Ah, ou konnen n ap enjoy nou la. Se vre? Bon, fòk nou enjoy nou. Bon, enpòtan kanmenm. Fòk nou enjoy. Ey, sa, kòm ou gentan konn tout bagay yo deja. Bon, Darline, alo. Sa k pase? La fè n ap pale m de ou la, m tande yon ti diri san pay. Bon, fò fon ti kanpe pou m wè nou. M ta renmen wè n lè n kanpe. N ap fon ti kanpe, vle? Men kounye a la ou vin fè, mwen menm avè w, m kwè m pi wo pase w. Oh, nou menm wotè wi. Ah, m gon ti wotè kanmenm. Mezanmi, mwen renmen nou konsa wi. E vre? Wi. Ah, enpòtan. Wè, wè, wè jan m t ap di w la, ti diri san pay. Mezanmi, li pa lèd menm non. Bèl bagay. Mezanmi, bon ti gason. Trè cute. Mèsi. Mezanmi. Anchante. Ki kote ou pare avè l pitit? Di m non. Tout bagay sa, men sa w tripotay konsa. Non, se pa tripotay, pitit. Fò w di m ki kote ou pare avè l. Oh. Eh, di m non, moun ki kote w ye? Oh. M a gentan di w, m a gentan pale bagay sa. Men ok, pitit. Ki kote m lage telefòn mwen mesye? Bon sa misye ap fè dat tan sa menn? Yon bagay nèg pou l vin a bay la, l ap fè stil. A pou dat nèg la di w l ap vin la, non, jamè menm. M pa di misye anyen. M la telefòn nan. Ti chaje pa tèlman ka tande. Fò nou te vin ti chaje. Ou gen pwoblèm tou, an? Wi, m ap plede rele w, m pa janm ka jwenn ou. Tèt chaje l ye. Non, moun tèt cho. Moun tèt cho. Wa jalou pa w. Depi lontan moun tèt cho. Ou konnen moun tèt cho? Ou gen dwa konnen l plis pase m. Moun tèt cho. N ap fè m wont wi, m pa renmen sa non. Oh, poukisa w kontan cheri? M pa renmen sa. Genlè n ap fè tripotay sou mwen, m pa dakò. Ou fè ti fanm jalou sa? Ou gate vre. M pa renmen sa ditou ditou. Bon, tèlman chaje tèt mwen, dèfwa m pa konn sa m pa. Mwen menm sa. Mezanmi, granm maten sa ki t ap chaye tèt ou konsa? A pou dat nèg la di m li nan zòn nan menm. Epi pou dat m ap espere nèg la m pa janm ka jwenn li, li pa janm ka vin la epi li di m li nan zòn nan mesye. Misye fòkè men. M pa feel fòm bay sa yo men. Sa k gen w fre konsa pitit? Pitit o, ou konnen. N ap rele sou kò a pitit, ou konnen fò rele sou kò a, ou pa ka pa rele sou kò a. Chita non limena, chita, chita, chita. E pou chita pitit o. E pa dat m ap tann fi a la, l rete rete l lakay li. Konn yo te pase kay mennaj ou? M pa di m poko nan mennaj non. Ou pa janm nan mennaj. Nan blokis m pran deyò a pitit. Ou konnen si m te gen mennaj m t ap di w sa, m pa kase w paske w pa serye. E mwen k toujou. Se dòmi rele l nan telefòn, okipe l ap fè manje tout bagay nèt wi. Enben cheri, si m ap fè manje, kisa pou m di w? Menm si w ap fè manje, fò w gon ti tan pou mennaj ou pitit. Enben w ap pèdi ti diri san pay sa wi pitit. M p ap pèdi l paske lè m fin fè manje a m toujou. Paske medam yo deyò a, medam yo anraje deyò a pitit. Medam yo anraje. Depi medam yo jwenn y ap pran l pou ou. Epi an palan de sa tou pitit, pandan m prezante w ti diri san pay mwen an, fèmen je w sou li. Ah, ou konnen m pa sou bagay sa yo, ou konnen m pa enterese de bagay sa yo. Non, paske m konnen, paske gen pafwa ou fè zanmi an konfyans, ou prezante l mennaj ou, apre sa l trayi w. M pa fatige w, m pa enterese de sa. M pa enterese. M byen kontan. M pa enterese. Ou gentan pa fè m konfyans? M fè w konfyans wi. Apre sa, sa n dwe fè la? Nou prale. Prale, w ap kite w a zanmi an? Oubyen? Wi, ou mèt ale, w a kite m avè l, m a rele w. Ale. Dakò. Ale. Ale. konsa fò m di w konnen. Paran m poko vle m sou bagay sa yo. E paran k ap vle? Enben si se pou paran m pa t ap janm gen. Paran konn vle moun gen mennaj. Ou konn tout granmoun yo poko vle w gen bagay sa yo, timoun ou ye lekòl, lekòl pou yo pou w ka nan bagay sa yo. Mwen menm m pa lekòl mwen menm, m pa lekòl. Ou konnen talè se yon gwòs vin tonbe la. Ou la fè ti granmoun lakay ou pa chèche yon ti diri 100 pay ou pou distrè w. Bon, ka yon ti diri 100 pay. Pou kè w kontan epi pou w ap konnen. Men sa n ap fè la, di m non piti. M deyò lontan wi. Bon, ann ale non. Aprè sa di m non kote w ap fè la. Ou al lakay li, di m non. Non, m poko ale lakay li non. Aprè sa di m non sa w gentan fè. Ou genlè gentan ba l anba. Non, m poko bagay. Pitit sere ti bagay la di toujou pitit poko lage ti bagay la ba li non. Kote w wè m ye la pitit, ban m wè non. M pa konn konbyen bagay m gen sou mwen la paske bagay sa tèlman sere. Bon lè w pral lakay li pitit, fò w met pantalon pa met ti bout jip pitit pa pou poko ba l bagay la pitit. Poko ba li non, sere l toujou. Anben ann ale non m ale yon ti tan. M te kontan wè w pitit pou nou te kale ti pwa nou. Men gwosè w pitit. Sa w di, w ap pran ou sa w pap pran? Yo. Nou gen 13 mil, èske ou konn konbyen sa ye? M ap ba w ale pran. Yo, kenbe kaka a fò la non, mwen tande. Ah bon. Ok, bon, m panse ke m pral eseye jwenn ansanm ak bòs la, ou mèt chèche lòt nèg pou fè misyon nou. Si w vle wi bòs. Sa k nan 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 wi. E ban m di w, li ka parèt grav pou ou tou. M ka pete bouda w tou wi, nou ni bòs wa tou wi. Ebyen m byen kontan pou ou. M ap tann wa bòs wa. M ba w bagay w ale pran zafè gade w poko bezwen lajan menm. M byen kontan pou ou. M poko fin ba w kòb, fin ba w kòb pi cho pase nèg. Papa m la, m pa pale fò konsa non. Ebyen ou fè m ap pale fò wi bòs la. M di w poze w ap pale, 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 pale. Si papa w vin la, li pa konnen de lekòl non. Yo men baz. Se la nou gen deba bòs la, e bon deba. Yo, bòs la, bòs la menn. Pa di bòs la sou may non menn. Pa di bòs la sou may, jiska prezan menn n ap tann misyon baz. Sa gen bòs la ap chache misyon pou nou menn. Jiska prezan n ap tann menn. Baz m rele bòs la sou telefòn, m pa jwenn bòs la baz. Misye te voye mesaj ban mwen, li te di m konsa nan konbyen minit konsa l ap rive sou nou menn. Sa vle di m pa konnen menn. Men jis pa yon baz, n ap tann bòs la baz. Pran ti pasyans menn. Ann nou pran ti pasyans. N ap tann bòs la la bò deba. Bon men mesye, n ap eseye m wè kote w ye nèg. Ou konnen ke lajan e lajan nou ye, lè m ap pale bagay lajan nou ye men fò nou separe lajan men daprè kote w ye men. Non, lajan pa, la, e rès kòb sa w kite alò? Non monchè, sa w konn cho konsa men. Lajan pa. Lajan pa ka fè m pè. Konnen nou ede de lòt moun monchè, n ap regle yon dosye men nou sòti bay moun. Men lajan men epi nou pral konte lajan nou wè kòman kòman nou pral sòti. Yo a kondisyon moun sa, nan pral achte sa. Pa monchè men. Pase fò misyon akonpli baz. Fò misyon akonpli baz. Près la prèske. Epi tou men kounye tou. Yo, m pa wè fè misyon konsa non frè. M pa wè fè misyon konsa pou di konsa bòs la pa ban m anyen kenbe nan men m pral di konsa men yon bout baton m pa gen nan men m pral fè misyon konsa non frè. E lè bòs la vin te pale a bòs la baz. Ah wi m pa gen pwoblèm baz. Ba non monchè nou pral nan bouda bòs la monchè bòs la ap ba yon zam monchè ki pa kache zam ankò ay lajan nou nou pral desann la si nou pa gon lòt nèg nou al sou avè nou menm sa w di menm paske ou konnen ou konnen lekòl nou ye menm gen de kou m pa fimen non menm se pou m ye menm ou konnen gen de kou menm nou pap ka fè kou a konsa menm fò n chache yon lòt nèg avè nou sa w di. Ya men fò nou chache yon lòt nèg paske lè bòs la fin ban nou enfòmasyon yo fò konnen nou pa gen lari sou nou epi pou nou ka.